Kisa k ap brase bokal nou konsa? Bokal la se Ayiti l ye. Imajine w, si w pran 100 foumi wouj avèk 100 foumi nwa, ou mete yo nan yon bokal epi w fèmen bokal la epi w soukre bokal la byen fò. Ou soukre l, ou soukre l, ou soukre l byen fò. Kisa k ap vin rive? Foumi wouj ak foumi nwa yo, len pral goumen ak lòt, len pral touye lòt, pral gen anpil vyolans. Poukisa? Paske foumi nwa a panse foumi wouj la ap bat pou l touye l. Epi foumi wouj la pral panse foumi nwa a ap bat pou l touye l. Pandansetan, toulède ap defann tèt yo. Ki moun ki koz sa? Se moun ki t ap soukre bokal la. Kounya, nou menm ki Ayiti, Ayiti se bokal nou an. Ki moun k ap soukre bokal nou an konsa? Nou wè Leta pa ka gen tèt ansanm, Sena a pa gen, prèske pa gen Sena, pa gen chanm depite. Nou pa gon peyi. Peyi a fin kraze. E gon enstitisyon an plas ki ap soukre bokal nou an, ki ap soukre Ayiti ki fè nou nan pozisyon sa. Nou gon seri de moun k ap kraze peyi a pou yon ti moso viza, k ap kraze peyi a pou yon ti moso lajan. Kiyès ki dèyè bagay sa yo? Ki moun ki genyen yon seri de enterè Ayiti ki koz Ayisyen pa ka wè Ayisyen parèy yo konsa? Ayisyen ap touye Ayisyen parèy yo. Ayisyen ap kidnape moun k ap pase mizè menm jan avè yo. Moun k ap eseye sove degouden menm jan avè yo. Lè nou te pran endepandans nou, ki moun ki te fache? Lè nou te pran endepandans nou, yo te pete fyèl nou avèk anbago. Jiska no jou nou anba anbago. Poukisa? Tou senpleman poutèt nou te vle lib. Nou te libere tèt nou. E kolon yo pa t kontan, yo te fache. Jiska no jou, nou anba anbago. Menm eleksyon pou nou fè nan peyi a, se blan an. Se blan k ap finanse eleksyon an. Blan an vini, li soukre bokal nou, li fè nou youn ap touye lòt, youn ap goumen kont lòt, epi li vini li lage yon kòb. Li di li vle eleksyon fèt. Ok, an nou di eleksyon fèt, moun li vle prezidan, se li k pou prezidan. Jovenel te prezidan paske blan an se li blan an te vle. Martelly te prezidan paske blan an se li blan an te vle. Gade lè Aristide te prezidan, gad sa yo te fè misye. Yo vini, yo kidnape misye, epi yo voye l al an egzil. Gade sa, lè misye te retounen ankò, gade sa yo te fè l ankò. Yo fè l kraze lame nou. Kisa yon peyi ye san lame? Kisa yon peyi ye san lame? Yon peyi san lame, an nou di l pa yon peyi ankò. Sa vle di tout sa n ap fè, tout sa n ap fè, tout pwojè nou genyen pou nou ta chanje peyi a, li p ap janm arive fèt paske blan pa vle nou rive nan yon nivo kote n ap gouvène tèt nou. Blan pa vle nou twò lib. Nou te kase chenn nan, nou te libere tèt nou, yo fache. Kounye a, nou toujou anchene. Nou toujou anchene mantalman. Toutotan nou menm Ayisyen, nou pa chanje mantalite nou. Pase blan, se pa blan k ap vin sove Ayiti. Blan se enterè l l ap jere. Blan pa kè de enterè nou menm Ayisyen. Men nou menm nou panse blan se Bondye, nou panse blan se Jezi, nou panse se blan k ap vin sove nou. Men peyi sa fenk kòmanse kraze. Ti kras sa k rete a, si nou ta vle rele l peyi, li fenk kòmanse kraze. On peyi san lidè p ap janm ka arive fonksyone.